Men byenke gen de moun ki te kwè se te li menm. E diskou l yè a konfime l. Li pa bay okenn enfòmasyon kisa li t ap fè a mari l nan moman yo sibi avari atak la. Li pa di kijan yo te reyaji lè yo te atake a, kisa yo te tante fè, kiyès ki te pote yo sekou. Li pa di anyen sou eta sante l, paske tout moun wè li retounen sou de pye l. Èske li totalman geri? Èske se yon remèd mirak li benefisye? Epi bri lanmò l ki t ap kouri a, èske l pa t gen yon esplikasyon pou l te bay tout moun pou te fè konnen se mal yo te mal evalye sitiyasyon l nan? De tout fason, jounen jodi a, se yon fèt, nou gen yon pèsonaj yo rele Martine Moïse e ki parèt detèmine, daprè sa l di, pou l sove eritaj mari l. Dayè li di yo pèdi yon batay, yo pa pèdi lagè. Nan moman n konnen Ameriken ap mete presyon, nan moman yo mete pwòp gouvènman yo monosefal, alòske gouvènman peyi Dayiti se bisefal, e se Ameriken an ki pran desizyon sa pou kont li ak Doktè Ariel Henry, e ki genyen yon manda byen prese Ameriken ba li pou l livre machandiz lan rapidman, ki se òganize eleksyon kout ke kout nan nenpòt ki sikonstans. Èske nou gen devan nou la yon kandidat, yon espès de Cory Aquino? Se kesyon sa a n ap poze. Paske gen dwa se yon blag, men nou wè deja sou entènèt gen komite pou kandidati Martine Moïse ki fòme an Frans ak nan Antiy yo. Li pa demanti l. Jounen jodi a nan emisyon sa a, nou pral analize diskou Madam Martine Moïse lan. N ap gade tou nan eta dè lye apre nou tonbe nan pwoblèm sa a depi nan dat 7 jiyè, yon pwoblèm ke nou youn nou pa gen responsabilite ladan l. Nou pral gade gouvènman Ariel Henry, gouvènman ameriken an mete a ak misyon l ba li an. Èske peyi Dayiti ap rete bra kwaze pou yo kite li akonpli misyon sa a? Alòske nou sot wè la a, nou sot fè yon eksperyans nan dosye Claude Joseph lan, lè ke te gen plizyè vwa ki te leve an menm tan ki di non, yo p ap aksepte pou Claude Joseph fè koudeta, Ameriken rale bak. Sa vle di si gen presyon ki fèt, si pa gen divizyon nan mitan sektè ki preponderan nan kesyon politik nan sosyete sivil la, nou si ke yo kapab fè yo fè bak. Kisa k ap pase nan sektè sa yo jisteman? Sosyete sivil òganize, pati opozisyon yo. Kote pol nou yo pase? Tout fonn. Èske se pol nò oubyen pol sid? Avèk rechofman klimatik la, y ap disparèt nou pa konnen. Pou n analize sitiyasyon sa a, n ap pral santre nou sou li. Mwen gen 3 envite. Jiska prezan m te toujou an mòd kovid, men kòm mwen gen yon doktè avè m la, lè m rele l li menm li di l ap vini, sètènman l ap garanti sante nou tout. Yon bèl bagay sa. Nan sa ki konsène Delta, donk sa fè m pran chans. Donk nou gen 3 envite apremidi a, senatè Patrice Dumont, kòm senatè an fonksyon ki reprezante Leta, a tout seigneur, tout honneur. Bonjour Liliane. Nou gen ansyen prezidan Sena a, youn nan dirijan opozisyon, senatè Youri Latortue. E kwè yo konn di, sa m pral di an dènye a, li pa ke li mwen enpòtan, okontrè, atansyon, se nou konnen kiyès li ye. E se yon dirijan nan opozisyon tou ki gen yon lòt apwòch total de jan pou nou ta apreyande pwoblèm peyi a. Se li menm tou ki garanti sante nou aprè midi a nan studio a. Oh, gwosè chay. Gwosè chay sa, se Leta ki garanti sante, se pa doktè. Se Leta, antouka, mèsi Liliane pou envitasyon. Mesye, byenvini nan emisyon Enterè Piblik. Enben, bonswa Liliane, nou kontan nou byen akonpanye n avè w. Jodi a se yon jou espesyal pou emisyon Enterè Piblik sa a. Paske w te ban m kout ba semèn pase a. Ah, se kominikasyon yo ki te bat nou. Donk se pou sa jodi a nou pran opsyon studio a. Wi. La pa gen manti. M panse nou byen pwoteje pa doktè a. Ankò yon fwa, se Leta k pwoteje. Se Leta k pwoteje. Doktè travay sou grenn malad, grenn malad. Se Leta k pwoteje. Non, kòrèk. Gen rezon. Wi, Senatè Dumont. Bonjou tout moun, m te salye w deja. Bonjou senatè Latortue, bonjou doktè Buteau. Alò, N ap di bagay la an kamarad, n ap di Youri, n ap di Jean-Jean, epi n ap di Liliane. Nou volontè pwotokolè, sa fè senatè. Nèt-il pa vrè? Wi, men Jean-Jean, gon bès la nan kesyon kovid la, nan jou ki pase la yo. Definitivman. Pandan l ap monte Ozetazini, pandan l ap monte toupatou. Wi, definitivman, il faut que gen de syantifik trè pwentu ke m konnen nan gwoup Jeskri yo, gen nan yo m pale avèk yo souvan, e m gen anpil respè, nou diskite, nou aprann, m bokou plis aprann mwen menm de yo. Men, il faut que nou fè de rechèch pou nou detèmine pou ki rezon kovid lan toujou genyen yon endiljans vizavi de, m di toujou, bon, m egzajere. Lè l ap fè ravaj lòt kote, lè l ap fè ravaj, li bese. E malgre ke dezyèm, sa nou rele dezyèm vag la, te kanmenm alarman. Li fè yon mwa, li fè yon mwa terib, apre sa li bouke. Li parèt bouke. Li parèt bouke. E kiryezman, se menm konpòtman l gen an End tou. Anfen, lè m di an End, an End li fè ravaj. Men gen kote sa yo rele slum yo, kote bidonvil yo, yo, pousantaj la bokou, bokou pli ba nan bidonvil yo ke nan rès vil la. E, evidaman, si nou aksepte ke popilasyon nou an, sitou dan lè vil, anfen, yo se nan bidonvil, yo majori, donk, e an deyò de sa tou, gen jenès la tou. Kesyon jenès la, popilasyon nou an, se yon faktè ekstrèm tou. E mwen panse ke milye anbyan, m pa pale de klima non, m pa pale de klima, m ap pale de anviwònman jeneral la. Gen yon ansanm de diferans ki fè ke kovid la menm kan li fè, li gen dwa fè yon sòt de sa yo rele yon monte abrupt, yon monte brital, men menm tan an tou ou remake ke genyen yon iminite ki gentan enstale. Donk, m panse ke, evidaman, sa m ap di la, m pa pral voye Ayisyen al fè dezòd, al konprann ke yo tout yo iminize. Les mesures, mwen menm, Mezi baryè yo? Mezi baryè yo, mask mwen toujou la, depi m nan machin, depi m nan biwo mwen, kote ki gen è kondisyone, kote ki gen posibilite ke sikilasyon mikwo gout, eksetera. Bon, fòk yon moun toujou mete mask. Lè yon moun ap pale anfas ou, fòk ou fè yon jan ke ou menm ou met mask, moun nan tou, eksetera. Donk, distans la tou, a un degré moindre, lave men an, men menm si lave men an toujou enpòtan nan tout pwosesis enfeksye, men etan done ke se yon jèm ki transmèt pa goutlèt, li gen yon pwa, li gen yon dimansyon, li genyen yon konfigirasyon, m ta ka di li gen yon kapsil, li gen yon manbràn, eksetera. Tout bagay sa yo ba l yon konfigirasyon espesifik. Donk, fòk nou pran mezi baryè yo. Men il faut également reconnaître, fò n fè. Nou kòmanse gen kèk moun ki pran vaksen. Wi, nou kòmanse gen kèk moun ki pran vaksen. Gen moun ki t al pran deyò, epi kounye la, yo poko kòmanse kanpay nan. Non, gen de kote klè ke yo bay vaksen. Wi, wi, gen de kote. Jeskyo, Senlik, Lapè. M konnen gen plizyè rezo ki t ap fonksyone. Wi. Bon, m panse ke mwen te toujou o debi nan kesyon lè moun yo te, gouvènman an t ap privatize vaksen an, m te fè yon soti, m kapab di, trè vyolant, m te fè yon soti, m te rele anmwe pou bagay sa a. Se sèl peyi sou latè kote ke ta pral gen òm dafè. Epi peyi yo di nou ki pi pòv la. Wi, yon bagay terib. Òm dafè te gentan pran, mete estrikti yo pou fè kòb. Wi, gen nèg ki gentan prepare yo pou yo kòmande, prime ki kote y ap bay li. Nenpòt ki kalite vaksen. Nenpòt kalite. Ou di nenpòt kwa. Nenpòt kwa, nou pa konn se vaksen. Ou konprann? Donk, alò ke se yon bagay ki mande, m kwè, bon, m te gen, m gen tout karakteristik yo, vaksen Pfizer a, m kwè l mande mwens 60 degre. Mwen, se Moderna ameriken voye. Wi, wi. Mwens 60 degre pou gen. Donk, ou deja imajine w ke nèg sa k nan biznis lan, misye, kou de pwodiksyon li deja ta ogmante avèk mwens 60 degre a, e misye pral chèche mwayen kouman pou l bese kou de pwodiksyon sa. Donk, gon seri de gagòt, m te rele anmwe sou bagay sa, genyen yon fonksyonè ki nan ministè a ki rele m, li di m, bon, m te dwe pale avè l anvan m te rele anmwe. Yo menm yo te pale avè w avan, lè yo t ap pral pran mezi yo a. M di l ke, ekout, se yon bagay gouvènman an fè, se pa ou, m pa gen anyen avè w. Se gouvènman an ki pibliye l, di w ke yo pral fè. Mwen di l ke gen dè egzanp nan tout, nan plizyè peyi, men kouman. E la ankò kounye a, kesyon jan l ap fèt la, m ap repete sa, M poko Leta, m poko dirijan, e gen lòt fason, se pa mwen sèlman, menm si m ta dirijan, ki pou ta ap di men kouman pou fè, men kouman pou pa fè, men m pa totalman satisfè de jan l ap fèt la non plis. M pa totalman, m pa konfòtab. Sètadi lè yo di m, oke, Senlwi k ap fè, sètadi lè w ap gade peyi yo, se yon bagay ki soti depi nan tèt Leta, kouman yo òganize rezo a. Rezo a travèse tout sosyete a. E yo di w kankou, men kouman, mwen gen zanmi m, m pran egzanp, m pran egzanp an Ewòp avèk an Ajantin, se kote m gen moun ke m pale avèk yo chak jou. Mwen gen zanmi mwen ki di m ke, a, y ap rele m le 12 pou m al fè vaksen. An atandan, Leta, men sa yo mete, men ki tip de pwoteksyon, men sa yo di m pou m fè, men sa pou m pa fè. Si yon moun pran maladi a, men kijan pou izole. Bagay la gen yon non, li rele pwotokòl. Yo fè kategori daj, yo fè pou moun ki ap travay, ki gen kontak ak anpil moun. Sante, les travailleurs de la santé. Pami travailleurs de la santé yo, men ki, chak gwoup, menm si w priyoritè, andedan priyorite a, gen priyorite, eksetera. Epi Leta. Moun ki gen komòbidite. Egzakteman. Mwen menm, bon, mwen menm pou dyaliz la, mwen bay chak pasyan m yo yon sètifika pou yo kapab ale a sètifika sa a pou yo di ke yo priyoritè. Donk, lè yo ale. Men se pa Leta ki pran politik global. Egzakteman. Donk, mwen di yo de ale. Bon, gen pasyan ki di m, bon, yo p ap pran vaksen yo menm, men m eseye konvenk yo, eksetera. Men genyen, mwen ba yo l pou yo kapab ale. Yo di m, èske m mèt al madanm mwen? M di, bon, se yon rezon sifizan pou madanm, menm si madanm ou pa malad, petèt ke le fèt ke w ap pran, le fèt ke ou vaksinen, ou ka vin tounen tou on pòtè, eksetera. Donk wi, m panse ke w mèt al a. Brèf, se son de ansanm de bagay, men se Leta k pou òganize l. Se pa Jesco, ni Senlik, ni Lapè. Se yon bagay ki pou Yo ka des agents ke Leta ap itilize. Bien sûr, Paske Leta se la totalite. Des satelits. Se la totalite Leta. Mèsi pou tout enfòmasyon sa yo Jean Jean, men kòm nou te di li, emisyon an ap chita sou evenman n ap viv depi 2 semèn e avèk antèman Jovenel Moïse la, epi nou pral analize diskou madanm ni an. Ki obsèvasyon nou fè konsènan antèman? Wi. Èske se te yon fineray nasyonal? Bon, n ap pale antèman, men m ta renmen petèt avan antèman an, nou te wè asasina a. Wi, n ap vini sou li, wi. Alò, ou menm ou vle pale de asasina? Wi, m te vle pale de sa paske. Sou aspè sekirite a? Wi, paske sa k vin rive, se ke gen yon bagay moun yo yon ti jan bliye pandan tan sa a. Sa k rive la a nan peyi a, gen yon kesyon de ensekirite, enpinite ki vin mennen nou la a. E li bon pou nou raple sa, paske si nou pran ak la, se kankou yon ak izole ki ta rive, e kankou lè sa te rive Kennedy, bon, se yon lòt kontèks ke nou gen la a. Se yon peyi kote ke ensekirite a te rive yon kote yo te rele l banditis deta. Sa vle di, anpil moun ap tonbe chak jou, masak ap fèt, epi se kankou Leta a pa gen pwoblèm, n ap viv avèk sa. Moun tonbe, yo, ou tande yon enfimyè tonbe, yon medsen tonbe, alafen moun yo pa menm fè manifestasyon ankò, tèlman bagay la vin okouran, vin nòmal, alò ke sa pa ta dwe sa. Non Leta, non sèlman gen ensekirite a, men yon enpinite anraje. Pa bliye ke Liliane, nou t genyen plizyè ka. An m pran egzanp 7 mèsenè ki te vin nan peyi yo. Lè sa a, te gen palman, m sonje yo di mèsenè sa yo, yo pral devan lajistis, Sena mande pou yo ale, pou yo jije yo. Prezidan entèvni, yo pran 7 mèsenè yo, yo voye al lòt bò. Pa gen moun ki konn anyen. Alò ke premye minis la lè sa a di 7 mèsenè sa yo, yo vini pou yo tire l. Menm sa yo pa chèche. Donk, Jean Henry Céant. Jean Henry Céant. Mwen sonje, avan sa, nan palè gon nèg ki rantre k rive bò biwo prezidan an. Epi yo di a s on moun fou. Sa di ke sekirite prezidan an te gentan montre ke l pa kenbe sou anyen, paske nèg sa a rive bò kote l. Prezidan an te Gwo Mòn, epi gon tranbleman de tè, gon sekous, epi tout moun kouri, prezidan an pou kont li. Se de bagay ki te fè, ki te montre deja, o nivo jeneral, gen pwoblèm, e o nivo sekirite prezidan an gen pwoblèm. Dayè, lè w moun ap gade, li di, kòman fè moun sa a antre anndan? Men lè w gade nan, de fason pli fin, se 4 perimèt ki genyen pou rive bò kote yon prezidan. Gen lapolis lè w travèse, USGPN, 4 tim, e USP. Keseswa prezidan an nan palè, keseswa l lakay li. Gen CIMO, CIMO aleksteryè kay la? Se perimèt eksteryè, USGPN perimèt enteryè, 4 tim ant perimèt la e kay la, USP a lenteryè de kay la. Men daprè enfòmasyon m genyen, USP pa t menm konn plan kay la, yo pa t konnen si gon plan devakyasyon, yo pa janm antre andedan kay la. Enben, se yon bagay vrèman m pa janm ka konprann paske ni USP, ni 4 team, ni USGPN, chak jou antrènman yo se sou plan kay prezidan an avèk palè a. Sa di yo gon SOP. Si pa egzanp, Liliane, yo atake prezidan an, chak gen wòl yo. USGPN gen pou pwoteje pou moun nan pa antre, 4 team lan anlè tèt kay la ou anlè palè a pou si moun nan antre, li fè dezyèm perimèt la. USP a gen pou pran prezidan an pou al nan andwa pwoteje a. Sa di ni nan palè a gon andwa pwoteje, ni kay prezidan an dwe gon yon sòt de bunker kote pandan y ap batay, epi yo pran prezidan an y ale. E sa fè yo te di kay sa pa t apwopriye a? Ditou, kay sa pa t apwopriye. Dayè tout distans yo pa t respekte e m te wè dè rekòmandasyon ki te fèt pou prezidan an kite kay sa a, paske li pa genyen fason pou ale. Men mentnan, sa n te vle di, se ke se yon peyi kote ke ensekirite a, lè l rive la a, yo manyen sitwayen yo pa di anyen, yo fè masak prezidan sa pa di anyen. Donk, lè l rive sou li, prezidan an kreye yon klima pou sa. Dezyèmman, sekirite pa prezidan an. Lè w pran USGPN, USP, gen yon dekrè ki regile yo, paske avan 1994, sekirite prezidansyèl se te lè kazèn Desalin e le pa e la gad prezidansyèl. Yonn te jwe wòl perimèt, yonn te jwe wòl sa yo te rele service center, te kanpe dèyè do. Men lè yo vin kraze lame, an 94, se blan ameriken an ki ba nou modèl fransè sa a. Modèl ki gen 3 perimèt la, kote ke USGPN, 4 team e USP. Donk, lè yo vin bay modèl sa a ke nou genyen an, se yon modèl kote ke lè ou nan sekirite a, ou pa dwe fè lòt djòb. On nèg ki nan USGPN, menm si senatè Patrice Dumont, senatè, ap antre, m prezidan Asanble Nasyonal, m ap antre, li p ap kite m antre. Se 2 moun ki pou pase lòd la. Sekretè jeneral la ki pou yon papye, prezidan ki pou di kite m antre. Men m tande premye minis de facto ki ale a Claude Joseph li di ke li te parèt, prezidan pa t menm konn si l te la. Ah, sa son bagay. Li jwenn li chita ap pale nan salon kèlkeswa kote avèk madanm ni. Wi, madanm lan nòmalman li pa nan pwotokòl pa nou, li pa ka bay lòd. Se sekretè jeneral la e prezidan an. Sa se premye bagay ki pou fèt. Men kounye a, lè prezidan an pran moun ki nan sekirite l, li voye l a yon senatè l byen avè l. Pa senatè Dumont non, yon senatè l byen avè l. Lè l voye l a yon direktè jeneral, nèg la pèdi reflèks yo pwoteje yon prezidan. Paske l avèk yon lòt moun, e moun sa a gen plizyè moun ki ka pase lòd pou antre l lakay li. Alò ke lè w avèk sekirite prezidan an, ou pa dwe fè lòt djòb ke reponn avèk sa. E chak jou ou gen yon SOP pou antrene. Donk, M konn wè USGPN nan lari. Men sa w vle di n la, tout sistèm nou genyen de pwoteksyon. Li fayi. Tout, yo fayi. Sistèm nan fayi, paske lè w wè USGPN nan lari ap fè sikilasyon, e pa djòb li. Li pa, se anòmal pou m ta tande gen DEA ki vin kay prezidan aswè. Si m USGPN, m pa nan m ap fè DEA, sa w vin chèche la a? DEA ta vini pou pa la, m ap arete tout nèg sa yo. Paske yo pa gen dwa vini bò kay prezidan, paske se yon prezidan ki la. Si DEA gen yon pwoblèm avèk prezidan, y a regle l lajounen, l a vini, y a ekri. Donk, Sistèm lan te fayi, se sa m te bezwen montre, ki fè ke ou rive. Dayè sistèm lan fayi avan e apre, paske gon prezidan k tonbe, dizon, yo di inè konbyen, yo leve kò l a 5 è. E prè de 16 è tan. Prè de 16 è tan, e lye di krim lan li souye. Epi, premye jou a, yo pa pran tout moun yo mete, m ka di w, an mezi konsèvatwa non. Se lelandemen w tande ap rele sekirite sa. Nòmalman. Men dabò se ou menm m kwè komisè gouvènman te konvoke avèk se senatè Benoît. Bon, genlè se mwen ki te sou le lye krim lan, se mwen yo rele, y ap mande m sa k pase. Alò ke se ofisye di jou a. Paske nan chak. Men, men, pa bliye sa w ap di, ou te nan ofisye di jou. Èske yo te pran telefòn tout moun yo? Èske yo pran relve balistik yo? Se sa pou yo te fè. Se paske ankèt la kòmanse apati de lye krim lan e 26 ou 27 nèg ki te la a, gen yon rapò pou ofisye di jou USP a bay, 4 team lan bay, USP a bay ki di. Bon, gen kèk rapò, gen de sous ki te fè nou jwenn yo. Mwen, m ka konprann ke teyori ki di ke fòk Garaudy Laguerre t ap di fò yo pa ekskli okenn ipotèz. M konprann. Men, lè w di senatè Latortue, ou di senatè Benoît, oubyen ou ta di yon lòt moun ki ta sanble avèk 2 pèsonalite sa yo, e nan krim ki fèt la, nan tout enfòmasyon ke nou genyen yo, gen lòt ke nou pa genyen, lè yon komisè gouvènman rete ou deside se moun sa yo konvoke. Non, ou konprann, sa vle di ke, bon, nèg yo rive nan yon nivo de banalizasyon de la vi sosyal, politik, donk de leta, ki, bon, mwen menm, kò m fè boul toutan. M pa konn sa k fè, e sa k fè sè dènye tan m fè anpil spò paske m wè ke m ka touye tèt mwen san m pa konnen. Se veksan! Kòman pou moun rete, pou pa gen le sens du ridicule nan eta sa a? Ou ridikil, ou pa konprann ke w ridikil. Ou gen enpresyon, sinon la certitude ke nèg yo rete, yo di, ah, mesye, ann tou pwofite. Ben wi. Ann rele Youri. Ann, paske yo pale twòp. Li bat kò l, li bat kò l. Lòt la, lòt jou, lòt jou m te tande, m te, wi, epi rele Benoît tou. Se pa Benoît li ye, se pa yon ipotèz. Yon ipotèz. E la pou y al chèche. Ah, epi, donk, sa vle di ke se la pou y al chèche, epi kounye a la, se li menm ki pral aprann yo metye yo. Se pa serye sa. Men senatè Latortue, nan kesyon sekirite a, sekirite a pa pou kont li, li gen sikoloji ladan l, li gen abitid, li gen yon bann bagay. Èske l posib, gen de moun ki ap analize ki di, èske moun sa yo pa de moun oubyen ki genyen yon wòl, yon pwa yerarchik sou moun ki te la yo, ki fè yo reyaji konsa, oubyen se de abitye ki konn abitye vin nan kay la? Nòmalman sa m konnen, menm si se yon abitye, menm si l ap antre 30 fwa, fò ou menm an jeneral, a chak fwa l ap nome, l ap antre, yo di yo ka antre. Genyen 2 pwotokòl. Genyen pa egzanp, jeran ki nan, alò moun ki pèsonèl nan kay la, k ap ale vini, yo menm, yo ka rantre wi, men gen yon kote yo pa ka rive nan kay la. Yo pa ka rive e nan premye e nan dezyèm perimèt. Yo ka rantre pou y al nan twazyèm perimèt. Men si gen yon moun ki pa abite nan kay la, menm si l ap rantre 3 fwa, ou.